mande m de moun mwen pi rayi sou tè sa, m garanti w m ap di w ke se manman m ansanm avèk papa m. Manman m nan li menm se pa pale. Ou pa bezwen jije m. Nan story time sa m pral eksplike w kòman de moun sa yo te desevwa m. Nan adolesans mwen, m vyole pandan plis de 3 fwa. E pandan tout fwa sa yo manman m te konn sa, e l pa t janm te konn deside tande vwa m. Li te konn plito di ke se mwen menm ki te konn chèche sa. Mwen t ap sot lekòl avèk yon zanmi m, mwen te vrèman fatige, e se te lakay manzè m te deside fè yon pase jis pou m te ka fè yon lonje de pye m. Jou sa m t ap sot lekòl apye, se rezon deplis ki fè m te pase lakay zanmi m nan, jis pou wout lan te kapab fè yon ti dekoupe. Zanmi m nan t ap fè yon manje, m te chita nan kwizin nan ansanm avèk li, bizarman lè manje an pare, se mwen menm ke tonton an chwazi pou m te pot manje an ba li andedan chanm nan. Enkonsyamman mwen te chwazi monte, e se te konsa ke m ta pral sibi premye vyòl mwen an. Ansanm avèk yon konn, misye te chwazi detripe m. Franchman guys, mwen serye, yon konn, fòk nou gentan wè nan tèt pa moun nan li te just gon espri pou l te fè m yon mechanste. M t ap rele anmwey byen fò, site non zanmi m nan. Lè misye te fin fè sa l t ap fè a, li te lage m. Misye te rale zam sou mwen. M te eksplike zanmi m nan tou sa, e l te fè sanblan ke l pa t janm te tande anyen nan sa k t ap pase. Mwen t al lakay mwen, m t ap kriye. M te eksplike manman m sa k te pase an, li te fè m konnen ke se mwen ki te pote tèt mwen ale. Sa te fè m mal anpil sans vous cacher, e se depi lè sa hèn mwen pou manzè te kòmanse. Dezyèm fwa yon moun ta pral vyole m, m te konn ap pral lekòl chak maten a 6 zè. Gon yon mesye ki te konn nan karantèn, chak fwa m ap pase m te konn toujou di l bonjou. Enben te gen yon matine, misye te di konsa ke l p ap reponn mwen bonjou deyò an. M sipoze rantre andedan kay lan. M te gentan blese, m te gentan konn sa k gason. M te di ke m p ap antre. E se konsa l te rale zam sou mwen. Li retire inifòm nan sou mwen, li fè m tout sa ke l te anvi e aprè l di m mwen ka ale. Mwen t ap kriye, m pa t deside al lekòl la ankò. Jou sa m t al lakay yon zanmi m, m te tris anpil pandan tout jounen an, men m pa t gen kouraj pou m te eksplike l kisa ki te rive m. Dan laprèmidi mwen eksplike manman m pou la dezyèm fwa men kisa ki rive m, men kisa entèl fè m. E menm pou yon segond, li pa t janm pran m oserye. Rapò a tout sa mwen k ap pase sou rezo a nan moman an, mwen te di li lè pou m te eksplike nou story sa. Dèfwa timoun nan ap viv yon moman depresif anba zye nou, nou just fè kòmsi nou pa konprann, pandan ke nou konnen trè byen kisa k ap pase an. Franchman, nou te timoun tou, amwen ke nou ta de devègonde, kòman fè yon timoun di nou tout sa, malgre sa nou pa janm pran l oserye? Antouka, lè se te tan pa m nan, m te nan yon move peyi, donk m pa te ka fè vwa mwen pase. Storytime sa diferan de storytime presedan m yo. Paske nan sa, m itilize vwa m pou m fè yon lòt mesaj pase. Paran yo, tanpri, aprann kwè timoun yo. Gen de timoun natirèlman ki cho, men se pa pou otan yon moun oblije pouri anfans yo. Pa rapò a tout sa mwen k ap pase sou rezo yo, m pa bezwen konn sa k te gen tò ou rezon. Sèlman sa ke m konnen, nou aprann tande vwa timoun yo. Mèsi avè w ki toujou gade videyo m yo, ki toujou like yo e ki toujou pataje yo. Mèsi avèk nouvo abòne ke m genyen yo, malgre ke mwen pa poste, men nou still toujou ap miltipliye. Mwen renmen nou anpil, mwen swete nou rete pasyan pou nou tande next story time mwen an. Like videyo sa, pataje l ansanm avèk yon zanmi nou, epi kontinye follow paj sa. Renmen nou bizou, n ap wè nan yon pwochen videyo. Mwa. Bye!